Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, kijan nou ye? Jan mwen te pwomèt nou an, enfòmasyon ke nou te bay kote nou te pale de 2 bis yo ayisyen ki ta prale Brezil, Guyana te kenbe, ebyen gen pouswit ki fèt. Si w ta renmen konnen kisa gouvènman Guyanè a fè avèk ayisyen sa yo, e moun ki te òganize vòl sa, sa ki pase l, rete swiv avè mwen videyo sa jiska lafen, n ap pote tout enfòmasyon sa yo pou ou. Rete swiv avè mwen, n ap tounen. Ebyen zanmi mwen yo, menm jan mwen te fè nou konnen 2 bis sa yo ki te chaje ayisyen ki te gen pou destinasyon Brezil, polis Guyanè te kenbe yo e te ap mennen ankèt sou moun sa yo. Ebyen finalman nan entèwogasyon polis Guyana fè avèk moun sa yo, moun yo deklare ke se Brezil yo ta prale. Ebyen gouvènman Guyanè a li menm aprè entèwogasyon li, li genlè deside pou li depòte moun sa yo selon Star Brook News. E m ap afiche tout enfo yo sou paj la pou nou, sou chanèl la, ou menm ou kapab wè li avèk pwòp zye pa w. Genlè moun sa yo, yo genlè vle depòte yo. E sa pa rete la. Sa pa rete la paske gouvènman an deklare moun ki dèyè bagay sa yo, yo bezwen arete yo tou. Tèlke nou ta rele pa bò isit raketè yo. E yo gentan pran 5 nan yo menm. Yo gentan pran 5 nan nèg sa yo ki te òganize vwayaj sa. Yo a la rechèch 26 lòt. Sa vle di se yon nonb de 31 nèg ki melanje ant Ayisyen avèk Gayanè ki te òganize vwayaj sa. Zanmi mwen yo, m toujou di nou, gen de bagay se pou konnen avan w rantre ladan yo. Sa k ta di moun sa yo, ki petèt fin depanse yon pil lajan pou yo rantre swa Gayana, swa yon lòt peyi, epi yo vle rantre Brezil, men kounya la, se kesyon de depòtasyon y ap pale de yo menm. Se enfo sa yo ke mwen te pote pou nou, e nou ap toujou rete enfòme ou nenpòt evolisyon ki genyen. Mèsi anpil a ou menm ki te pran san ou pou te swiv ti videyo sa a. A byento pou yon lòt videyo.